teritwa nasyonal lan. Platfòm Politik Ekilib, Mouvman Pwen Final ki lanse yon pinga bay gouvènman Ariel Henry an pa dakò non plis pou sektè prive an ta vin pran kontwòl mache gaz lan. N ap gen pou n swiv yon repòtaj maten an nan jounal la ak Jean Georges Blaise. Epi kantite moun bandi ak zam kidnape dènye semèn sa yo ogmante chak jou. Sèten òganizasyon ki ap defann dwa moun ki montre yo preokipe bay chif yon santèn ka kidnaping pou sèlman mwa novanm 2021 an. Pandan sitiyasyon an pa dejenere, Ariel Henry ak ekip li ap pataje pouvwa a oubyen ti rès gato an. Ki responsablite PNH lan pa rapò ak ogmantasyon zak kidnaping yo sou lidèchip nouvo DG a, Frantz Elbé? Ki pèspektiv pou fèt fen ane an ki parèt konplike pou anpil fanmi? N ap genyen pou n swiv yon papye espesyal nan jounal lan ak Johnny Ferdinand. Antretan, Viv Ayiti kontinye li menm lonje dwèt sou opozan Jovenel Moïse yo ki jodi an fè alyans ak premye minis Ariel Henry. Se yon zak trayizon ki gen pou sèl objektif pèmèt endividi sa yo fè lajan, daprè dirijan òganizasyon politik sa. Viv Ayiti anonse y ap gen pou relanse mobilizasyon kont rejim sa nan jou k ap vini la yo. Otorite Turkey and Caicos yo, tankou nou te di li, dekouvri ayè madi an kadav 7 migran ayisyen ke n ap genyen plis detay nan jounal lan avèk korespondan nou Luckson Sainvil. Men gen dwayen tribinal premyè enstans Jakmèl lan, majistra Wando Sainvillier, ki di li preokipe akòz aktivite yo bloke nan jiridiksyon an depi anviwon 3 mwa. Avoka yo nan bawo Jakmèl ap egzije chanjman 7 majistra akòz yo ta mele nan kòripsyon. Administratè tribinal lan, ki estime toutfwa pa gen prèv konsènan denonsyasyon sa yo, mande bawo a pou swiv pwosedi yo. Mèt Wando Sainvillier mande bawo a pou fè yon trèv, yon fason pou fasilite jiridiksyon an fonksyone kòmsadwa. Epi maten an, Pierre Renel, nan diferan ribrik nou yo, nou gen randevou ak madam Chrisnette Saint Georges nan kòmansman jounal lan pou vin di nou ki tan l ap fè jodi a sou peyi Dayiti. Wi, ki tan l ap fè jodi a sou peyi Dayiti? Madam Chrisnette Saint Georges avèk nou nan kòmansman jounal la e n ap rejwenn li depi Inite Idwometewolojik Dayiti, UHM. Jis avan madam Chrisnette Saint Georges rejwenn nou pou demare jounal la, tablo meteyo a montre nan anviwònman an afiche la mwens imidite apati maten an, kote se chalè jounen an ki yon fwa ankò pral fasilite ti aktivite lapli kèk kote sou peyi a. Men maten an, n ap leve ak yon tan k ap genyen solèy, ap gen nwaj tou. Solèy la k ap leve a 6 è 4 minit. Nou pral rejwenn toutalè Mackenson Rémy 4 pa 4 k ap vin di nou kouman lari kapital lan reveye pou maten an. Kòman Pòtoprens, kapital peyi an, reveye pou maten an? Premye imaj jounen an, Mackenson Rémy, avan solèy la leve deja nan lari a e limen pwojektè l sou tout vil lan pou pran premye imaj yo pou nou ki ap pèmèt moun sitou k ap genyen pou soti bonè yo kapab wè ki kote y ap mete pye yo. Randevou abò 4 pa 4 la, wi, se toutswit aprè meteyo a pati 5 è 45. Nou gen menm randevou sa ak korespondan pèmanan nou yo ki deja leve, k ap tann pou vin di nou kouman rès peyi an reveye pou maten an. Avèk korespondan pèmanan nou yo, se pral toujou e ankò menm egzèsis 4 pa 4 la, men pou sa nou dwe tann 10 dènyè minit jounal la pou n al rejwenn korespondan pèmanan nou yo ki deja mobilize e k ap tann sinyal nou pou vin di nou kòman zòn lakay yo reveye pou maten mèkredi a e konnen konsa kòman Ayiti reveye pou maten mèkredi premye desanm 2021 an. E nou ap fini avèk ekip spò lan, Jacques Hans Villefort. Jacques Hans Villefort, Jako, nèg Kafou an, nou gen randevou ak li tousuit aprè jounal la e se pou tout dènye nouvèl k ap domine aktyalite espòtif la isit kou lòt bò. Vwala, Caraïbes FM, 5 è 14 minit, enfòmasyon sa yo ak plizyè lòt ap gen pou devlope tousuit aprè poz lan. Pa debranche, tout ekip la ap tounen. Bonjou Obed Celine k ap koute lakay li, bonjou Fat, bonjou tout moun. Se mwen menm Mackenson Remy k ap prezante n kòman Pòtoprens reveye pou maten an. 3 aks ki konekte avèk Petyonvil yo leve 12 pa 8 pou maten an. Maten si n ap soti Petyonvil pa Kanapevè, n ap toujou pase devan Ti Makou MES Auto Design e n ap pase san pwoblèm pou maten an. N ap desann mòn Kanapevè ki sèk kou ke pen e lapolis anba mòn nan ap eseye ede popilasyon, elèv lekòl, yo tout travèse pou jwenn aktivite yo. W ap pase dwat, w ap rive jis Pòtay Leyogàn san pwoblèm pou maten an. Maten an, Pòtay Leyogàn kote plizyè bis kòmanse ap chaje, pou ale Jakmèl, Okay, san pwoblèm pou maten an. Donk maten an, si w ap soti Petyonvil pa Boudon, w ap kapab desann san pwoblèm pou maten an. W ap fè Petyonvil, w ap fè Mòn Laza san pwoblèm pou maten an. W ap pase dirèkteman zòn ponp nasyonal la sou Boudon an ki poko louvri e w ap desann dwat kote bakòp la toujou la nan antre sèk Bèlvil la. Devan mè Boudon, elèv lekòl yo menm yo kòmanse pran chimen lekòl, gen paran ki depoze yo bonè nan lè sa a menm. Donk ti machann kòmanse mete atè san pwoblèm pou maten an. E maten an, w ap glise dwat sou Boudon, ou prale jiska Channmas, w ap tonbe nan ri Pave, kote bis klimatizè Kile Sid la pral rive talè konsa. Men bis Ti Ameli ki pral Jeremi yo, yo menm yo toujou la. Maten an, si w ap soti Petyonvil pa Dèlma, ou kapab desann san pwoblèm pou maten an. W ap fè Petyonvil, Dèlma, Dèlma 95, kote plizyè moun kòmanse ap tann machin, Dèlma 48, kote ponp lan poko kòmanse bay gaz, plizyè moun kòmanse ap tann machin, Dèlma 32, kote plizyè ti bis kòmanse ap chaje an direksyon Pòtay Leyogàn oubyen an direksyon Jeneral Batay, Kafou Ayewopò, kote bis kamyonèt kòmanse ap chaje an direksyon Kafou Pòs Machan. Men maten an, tout moun ki pral anba Dèlma, Valerio Canez, Canez Construction, Disprofa, Mazda, Toyota, BMC, depi n fin koute Mackenson Remy, nou mèt desann san pwoblèm pou maten an. Kafou Aviyasyon, moun ki pral ladwàn, al dedwane machin, zòn mache zonyon, mache chabon, ti machann yo kòmanse mete atè san pwoblèm pou maten an. Men, kesyon Lasalin nan, li enpòtan pou netwayaj fèt. Li enpòtan pou yo akonpaye ti malere ak malerèz, kay yo prèske kraze sou moun yo. Menm si lapli pa tonbe Lasalin, depi l tonbe Dèlma ak Petyonvil, moun Lasalin, moun Ri 9, moun mache zonyon, moun mache chabon, yo tout antrave. Donk, nou espere yo bay moun sa yo bon akonpayman pou mwa desanm nan. Men maten an, kòman sa ye nan rantre sid kapital la? Dabò, n ap voye yon gwo kout chapo pou CNE, Sant Nasyonal Ekipman. Yon kout chapo tou pou SNGRS k ap eseye bouje nan zòn sa a. Ebyen, ayè, CNE te pran responsablite l, yo fè zòn sa a, y al retire gwo gwo konntenè ki te anfas ti pòs la, ki pratikman te mare dlo a. Anba konntenè sa a, te gen yon kamyon Alaska. Donk maten an nou konstate donk li menm tou yo te retire anfas sou komisarya. Ebyen sa te koz gwo pwoblèm, dlo ki kraze Matisan ki koz wout la enpratikab. Donk trelè a se youn nan rezon an. Donk bravo ak CNE e bravo ak meri Pòtoprens k ap prepare pou rantre nan zòn sa. Men nou espere wout Matisan jwenn bon akonpayman semèn sa. Men kòman sa ye? Èske wout la pratikab? Donk nan Matisan moun k ap soti nan zòn Maryani, bò dlo, moun k ap soti Tigwav, Grangwav, moun k ap soti Kafou, ebyen Kafou kraze li te pa sèlman Matisan, Kafou, ray, ray menm se yon sèl vwa pafwa. Kafou wout la kraze nèt sitiyasyon vrèman difisil. Maryani bò dlo pa bon menm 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 menm. Toujou gen blokis nan zòn sa akoz ralantisman TPTC. Veye kote w ap met pye w nan maten an. Nan Matisan, sa pa anpeche tout machin kòmanse ap pase timidman, menm si moun yo poko jwenn konfyans, men anndan vilaj la, donk bout Izo, se afè dezyèm videyo ki tankou yon fim sinema l ap eseye prepare. Donk maten an pa gen tire, pa gen barikad sou wout la, machin yo ap eseye pase timidman. Alòske bout Izo li menm ap prepare kesyon dezyèm videyo l anndan ann di atis Izo. Men maten an, moun yo ap pase timidman nan yon wout ki pa twò bon, ki pa gen limyè, kote moun yo pa jwenn akonpayman, kote zòn nan dezète, toujou gen moun ki pa nan zòn nan k al abite lòt kote. Donk li enpòtan donk pou yo jere kesyon wout la pou mwa desanm nan. Moun Kafou toujou ap mande m èske y ap pase yon desanm kote y ap ka pase Matisan pou jwenn aktivite yo. Gen moun ki gen plis pase 3 mwa Kafou ki pa janm jere Matisan. Gen ti bis Jakmèl, ti bis Yòl yo, yo menm ki prèske pa vwayaje ditou. Lè w parèt nan Kafou ti bis la Jakmèl, wè tout ti bis yo pakin akoz pwoblèm ensekirite a. Ebyen maten an, sikilasyon an kòmanse ap fèt timidman. Alòske sou Gran Ri, nou wè gen kèk gwo bis tou e k ap prepare pou chaje pou rantre sid kapital la, Gran Sid, avèk Grandans. Maten an, moun k ap soti anwo Kenskòf, m sot glise desann talè a, si w ap soti anwo Kenskòf, w ap glise Fèmat, Laboul, w ap kapab desann san pwoblèm pou maten an. E w ap pase Pèleren, Pèleren 5, devan kay ansyen prezidan Jovenel Moïse. Nou toujou kanpe la pou n salye memwa ansyen prezidan an e nou mande remete bakòp la, respekte memwa prezidan an. Donk zòn sa a, li menm ki lage pou kò l depi lè prezidan Jovenel Moïse te asasinen. Men pi ba l la, nan mache Tèt Dlo, ti machann yo kòmanse mete atè san pwoblèm pou maten an. Nan mache Kokoye, mache Telele, donk ti machann yo kòmanse mete atè san pwoblèm pou maten an. Donk nou wè sifas la Petyonvil la, ap eseye amelyore, men rive chimen ap eseye goumen avèk kesyon fatra, w ap desann dwat, lè w fin kite mache Kokoye, mache Telele, mache Koloni, w ap desann jis bò Kafou Akademi san pwoblèm pou maten an. Men si w ap soti zòn Kenskòf, zòn Lakonpasyon, antrepriz finerè, w ap rive san pwoblèm zòn Kafou Akademi, de Kafou Akademi ak Kafou Fleri yo pa Tòsèl, w ap kapab rive san pwoblèm pou maten an. Men Tòsèl, tankou m toujou di nou, wout la yon ti kras kraze, men fò n toujou, toujou, toujou veye kote n ap met pye n. Si w ap soti maten an zòn Kafou Fleryo, kote n deja pase pou ale zòn Kafou Marasa, w ap kapab pase san pwoblèm pou maten an. E nou voye gwo kout chapo pou direktè sikilasyon an, direktè Chout pandan plizyè fwa, plizyè repriz nan lari a, nou kwaze bab pou bab avè l. Donk maten n te kwaze ak li zòn Kafou Fleryo. Bravo direktè Chout, bravo! Donk maten an, si w ap soti zòn Kafou Marasa pou ale Kwadèboukè, tankou m toujou di nou, veye kote n ap met pye n. Men mesye, men 400 mawozo yo, m koube m byen ba pou m mande nou tanpri souple, bay Alexander Galvez yon ti liberasyon. Donk se jounalis ki pa prèske sou anyen. Donk fanmi misye mande kisa l pral jwenn pou l bay. Li gon vye machin ki pa menm kanpe djanm menm. Donk Alexander Galvez ki t ap sòti an Repiblik Dominikèn, ebyen li menm ki nan men mesye 400 mawozo yo. Donk plizyè fanatik Ti Koze nan Panyòl, yo menm yo mande pou Alexander Galvez ta jwenn liberasyon l. Men maten an kòman sa ye? Si w ap soti zòn Kafou Marasa, w ap pase dwat pa Santo pou ale sou wout nasyonal nimewo 1 an. W ap pase san pwoblèm nan wout la ti kras kraze, nou mande edh, nou mande TPTC, met pye w atè, nou mande fè fon antretyen woutye, kijan w sipèvize wout yo, wout yo pa bon menm, edh, Santo pa gen limyè ditou, moun yo nan sitiyasyon difisil, donk maten an, men moun yo ap eseye fè wout sa san pwoblèm. Nan 43 29 77 40, men maten an tou moun k ap soti nan zòn Laplèn, nan nò kapital la, moun k ap soti nan zòn wout 9 maten an nan kafou wout 9, y ap pase san pwoblèm, menm jan avèk plizyè gwo bis yo te kòmanse chaje, k ap pase nan wout 9. Men depi n fin rive Ponp Titi a, mwen m toujou di nou, veye kote n ap met pye n. Men sikilasyon an maten an, li t ap fèt timidman de Ponp Titi a rive jiska bò 3 me, alòske devan pak endistriyèl Sonapi a, ajan sekirite yo deja la pou akonpaye ti machann yo avèk ti anplwaye yo sou lòd direktè Benadèl. Alòske anfas Sonapi a, gen gwo bis yo k ap chaje pou depatman Nòdwès peyi Dayiti san pwoblèm pou maten an. Donk zòn Kafou Douya li yon ti kras kraze tou nan sitiyasyon difisil. Donk li enpòtan pou yo jere sikilasyon an la bonè nan maten akoz kafou sa ki pou kò l. Paske n konnen ti antèn kote ansyen kòmandan Miraliel te ye a li menm li pa gen polisye. Paske lè w ap desann dwat pou pase bò zòn Lafito, pou al pase zòn Laseri Dayiti, zòn sa yon ti kras kraze. Men maten an, moun yo ap fè wout la san pwoblèm. Menm jan avèk moun k ap pase zòn pis devan konplèks medikal Sante Pam, y ap desann san pwoblèm pou maten an, jiska Kafou Aviyasyon e menm jiska bò Chansrèl. Nan 43. Jiyè puiske popilasyon nan mizè. Donk n ap rejwenn Senatè Kato. Wi, Senatè Kato, bonjou. Wi, alo. Wi, bonjou. Wi, alo. Wi, bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel. M pwofite okazyon sa tou pou m prezante senpati m bay Bob C m konnen ki pèdi pwòch li. E m panse li li m panse m pa t ap nan po m pou m pa ta rele maten an sou radyo an pou m pale nan sijè sa paske se yon sijè ke mwen menm depi nan palman an sou Privè e chak fwa desizyon sa ale pou l pran nou toujou gade l e nou gade l pi gran ke yon senp ajisteman pri gaz tou sa e m panse jodi a fòk nou pale pou nou di gouvènman defakto ki la e jodi a e desizyon ke yo vle pran pou yo monte gaz la fòk yo gade gen moun ki di sa pral fè lavi popilasyon an difisil. M ap di moun yo jodi an, m pa konn si w tande m byen Guerrier. Yeah, trè byen. M ap di moun yo jodi an, se pa yo pral fè lavi popilasyon an difisil. Popilasyon an gen deja nan lavi difisil. Sa vle di kondisyon vi moun yo 10.000 fwa difisil. Poukisa m di sa? Kesyon manje a, tout moun klè, manje ogmante nan mache. Sa vle di, jodi a moun nan bezwen menm, a menm kòb la lè moun nan al nan mache, lè l retounen lakay li, li tounen avèk mwens manje. Tout moun ki gen moun lakay yo, ki ap viv nan sosyete a, yo pa ka di yo pa tande moun ap di bagay yo anpil nan men yo, lavi a vin pi konplike. Sa vle di menm minis nan ke m sot ap tande a ki ap eseye. pale, li di an nou wè bagay yo teknik, an nou wè, an nou pa wè yo politik. Mwen menm m pap fè politik a minis nan maten an, m pral pale teknik avè l. An nou di minis, jodi a, e nou an desanm, nou antre nan mwa desanm, salè moun, salè moun ki ap touche pi piti kòb anndan peyi an, m poko pa, m poko al nan chomaj moun ki p ap travay ditou yo avè w non, salè moun sa yo, nou pa pale de ajisteman salè moun sa yo. Ò nou konnen kisa lalwa di. M ap rete nan teknik avèk minis lan. Lalwa di 3 mwa avan fen egzèsis fiskal la, il fo ke CSS la chita pou l gade kisa tout endis yo ye e pou pa rapò a to enflasyon an. Paske atik 137 kòd travay la di w depi to enflasyon atenn yon nivo 10 pousan, ou dwe fè menm mouvman an tou avèk salè moun yo. Bon, jodi an, li depase bagay sa yo nèt. Sa vle di, li, si m pa twonpe m, li plis, li nan, li plis ke 20 pousan, plis ke 21, m pa vle ale nan chif dirèk pou m pa bay manti. Sa vle di, jodi an, an nou rete nan tèm teknik yo, jan minis lan di l, moun yo ki nan ti bank bòlèt k ap travay, moun k ap travay labank, moun k ap travay nan faktori yo, ouvriye yo, moun sa yo, non sèlman yo pa ajiste salè yo, men jodi a yo gen yon lòt pwoblèm ki pi grav tou, e ti kat asirans ki nan men yo, lè yo malad, lè yo rive lopital, m gen enpresyon yo pa peye lopital yo, sa vin fè moun yo pa ka jwenn sèvis. M vle minis lan mete pye l atè pou l konnen se yon popilasyon ki ajenou l ap pale de li. Sèl sa pèp la benefisye, sèl sa l benefisye, se ti sibvansyon gaz la. Mwen konprann, mwen konprann difikilte ke Leta ap di ke l genyen. Men nou gon Leta parese tou. Nou gon Leta ki pa pral chèche kote lajan an ye. Pa egzanp, anndan menm sistèm m sot ap pale avè w la, m rete nan teknik avèk, mwen rete nan teknik avèk minis lan toujou. Pa egzanp, si w al nan biwo di travay, biwo ki nan afè sosyal, gen yon ribrik ki rele w mendèv etranjè, sa vle di moun k ap ki etranje k ap travay nan peyi an, e kòman pou yo travay, pou yo peye lisans yo, kòman fò moun antrepriz y ap travay yo peye pou yo. Bagay sa, ou pa janm tande yo fè l menm. Yo pa janm chèche kòb sa menm. Ò, s on kòb ki te ka itil tou. Yo pa janm chèche kòb sa yo. Yo kite de kòb ap gaspiye, epi kounya yo vle chak fwa Leta gade nan pòch li, li pa jwenn anyen. Nou pa pale de konbat kontrebann tou. Wi, tout kalite modèl kòb, kontrebann, tout kote nèt ki gen kòb k ap gaspiye, fòk Leta al chèche yo. Chak fwa Leta di nan pòch li, li pa jwenn kòb, nan pòch kiyès l al foure men? L al foure men nan sa ki pa genyen deja yo. Jodi a, jodi a pèp la, menm lè se yon gouvènman defakto, mwen menm, mwen pa monte, byen antandi, Ariel se moun pa m, nou pale, men m pa monte menm kamyon avèk gouvènman sa a, m pa nan gouvènman sa a, ni de prè ni de lwen. Sa vle di, nou menm nou nan yon pwojè Montana, e nou kwè ke pwojè Montana p ap janm poze l vin fè yon bagay konsa. E mwen menm mwen di maten an, kòm se teknik e minis lan di pou nou fè, an nou rete nan teknik, teknikalman, li pa lojik pou minis lan, se nan pòch moun ki pi pòv yo. An nou di yo vini avèk yon diskou ki di w, yo vini avèk yon diskou ki di w, pèp la pa ka achte, pèp la p ap achte dizèl, dizèl la se gwo antrepriz yo k achte l. An nou di m ap pwodui, an nou di m ap pwodui spageti, oubyen m ap pwodui nenpòt lòt bagay. Otomatikman m achte gaz la, dizèl la pi chè. M pa gen pwoblèm. Se pwodui a m pral ogmante nan men m. Se konsomatè final la k ap toujou peye konsekans lan. Konsomatè final la ki pral peye l. Ou konprann? Sa minis la ap eseye fè la, l ap eseye fè yon kanpay de cham pou l fè moun yo aksepte l. Mwen menm mwen panse, efektivman, fòk Leta gen kòb pou l fonksyone. Sa a se yon bagay tout moun klè sou sa. Men Leta pa ka vle se nan pòch moun ki pi pòv yo. Se sa k fè chak fwa yo te vini devan m mwen menm avèk yon seri de pwojè, yon seri de bidjè, m te toujou mande yo poukisa? Poukisa se nan pòch moun ki pi pòv yo nou toujou vle pran? Yo sible dyaspora a, yo sible moun ki pòv yo, epi gen yon pakèt lajan k ap gaspiye nan sistèm nan, yo pa janm pase men pou yo di. Mwen menm mwen panse gouvènman sa a ki vini la a, menm lè mwen menm mwen pa tonbe dakò avè yo, menm lè mwen menm. ta pral di tèt li, etandone ke nou vini, nou di, se, alò, manda nou pral pran fen nan ti tan k ap vini la, byen antandi, paske nou pa ka aksepte, yo p ap ka rete la pou anpil tan nan figi nou, men m panse yo ta pral di, tout avantaj nou pral benefisye yo, an nou mete yo de kote pliske nou vini pou nou korije erè ki t ap fèt. Nou, yo di se erè ki t ap fèt yo vin korije. Sa vle di lè ou t ap fè, yon erè t ap fèt, ou pa ka monte sou menm bagay yo menm jan an. Jodi a pèp ayisyen an pa ka kenbe ankò. Non sèlman yo gen kidnapin nan kò yo, kidnapin nan ogmante, kidnapin nan nan tout kwen kounya. Tout, li te deja nan tout kwen, men li menm jan, menm jan an li la jodi an. Jodi an ou gen kondisyon lavi moun yo ki vin pi difisil. Sa vle di pèp ayisyen an pa ka kenbe ankò. Pa pran, pa pran kesyon gaz la. Yo pran l, yo jwe avè l. M te gentan konprann. M te gentan konprann tout dezòd k ap fèt, ap fè moun achte galon gaz 1000 goud, 2000 goud. Se yon pwojè konsa k te dèyè l. M te gentan santi gen yon pwojè konsa dèyè l. Avèk pri a alawos. Egzakteman, yo fè w abitye avèk 1000 goud la epi yo pral lage w, yo pral lage w yon pri, yon pri. Men fòk yo konnen pri sa yo pral lage la, se yon pri ki pral pete fyèl ayisyen an pi mal. Ban m di w yon dènye pawòl avan m ale. Lwa ki ba yo dwa pou yo monte gaz la lè l mache monte sou mache entènasyonal la, menm lwa sa tou di lè l desann sou mache entènasyonal la fò l desann isit. Li toujou, yo toujou, yo toujou rale l, lwa sa chak fwa li monte, men lè l desann, nou sot fon, nou te fon pakèt tan l ap desann, l ap desann, l ap desann, nou pa janm tande pawòl sa menm pale. Sa vle di lwa sa la sèlman pou l foure men nan pòch ayisyen, men l pa la pou l mete anyen nan pòch ayisyen. M te denonse l sou Privè, m te denonse l sou Jovenel, m denonse l sou Ariel. Malgre m di w se doktè pa m, se moun pa m, m denonse l sou Ariel paske mwen menm m pa monte menm kamyon, e non sèlman m pa monte menm kamyon e politikman avè l, men mwen denonse l sou li, m te denonse l sou Privè, tout moun konnen kòman Privè se te yon moun ki te pwòch mwen, m te denonse l, m te menm pran yon rezolisyon pou nou te vote l nan Sena, nou te di non, se pa moun ki pi fèb yo ki pral peye sa y ap chèche kòm lajan an, e jodi a m denonse l, mwen panse e se pa bon moman. Se pa bon moman pou yo takse pèp ayisyen paske l deja an difikilte. Mèsi bokou Guerrier. Kòm mesye e minis lan t ap pale de teknik, m sot pale, m sot pale avè l, m sot di l men kisa bagay la ye jodi a. E m panse l ap tande nou, l ap, y ap, y ap, y ap omwen yon fwa sansib pou pèp ayisyen an paske pèp la deja nan twòp difikilte. Mèsi bokou Guerrier. Mèsi anpil, ansyen senatè Antonio Cher Ami. Don Kato ki te an dirèk avèk nou. N a pral pale avèk Wi, Patrick Alexis, entansyon Leta genyen la pou monte pri gaz la ki fè deba pami tout sektè nan lavi nasyonal la. Jan ou anonse l la, Guerrier, nou.